tande papa m di, djòl granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi. Tankou de kisa w vle pale la? De kisa w vle pale la? Ou wè koze fanm w ap pale a? M te pase nan etap sa yo. Menm lè nan epòk pa m nan, se pa konsa m wè bagay yo fèt. E sa m ap di tou, paske m santi w fè m bonè. Ou wè kounye a nou fè koze yo vay ke vay. Men nan tan pa m nan te gen lizay. Tande sa mwen di w. Men, kit tan ansyen, kit tan kounye a. Men gen yon bagay ki pa janm chanje. Ou wè fanm. Zen fanm pa janm piti non. Ou tande sa mwen di w? E pa yon blòdè m ye, pa blòdè m ye. Depi lari ou ye, pa bay yon règ lan non. Depi ou pa gwòs. Gason m ban m di w yon koze. Ou wè lè w byen avèk yon moun, ou byen avèk yon kreyati vivan. Ou ka gen manje a la. Li pase pran l, pa gen pwoblèm. Li ka gen manje a, ou manje l tou, pa gen pwoblèm. Ou ka gen bèt la la tou, pa gen pwoblèm. Se menm koze. Tande sa mwen di w. Men devan tè lèzòm, devan fanm, koze sa yo pa janm fèt. Ah, pou kounya la, wè e ou gen tè pou kounya pa. E bay fanm nan. Toutan m pa pran fanm nan met lakay mwen. M pa pran fanm nan men nèg la non. Si m wè w nan lari m ap pale, ou konprann non? On jounen oswa on nwit, jan l ye a pa, ou konprann non? La pa pran fanm nan men moun pa. Ou pa pran fanm nan men moun. Pa pran fanm nan men moun la. On ti kou, ay, ou konprann non sa rele? Sa rele voup toup. Jackson anba a, m wè kòmèl la te avè w la. Se pa fanm nou pran. Non, sa pa rele fanm. Èske m al lakay mwen? Ou wè m pran met lakay mwen, ou wè m konbyen fanm m tou pa raje, ban m ap pran chanm dèyè a pou m met fanm. Lè m wè moun nan nan lari m pale avè l avèk lè tankou lè san m cho bagay, lè m santi m gason. Gason, ou wè se vini w ap vini. Se vini w ap vini, w ap wè sa m ap di w la. Bagay fanm a gason pa janm piti gason. Yeah, pa m konprann sa w ap di la. E sa fè m bezwen w ban m mouchwa a la. M gwo nèg. Kite enpe. Gason m koze sa yo mwen pa ka ba w. Pase mwen menm se pitit mwen w ye, m ta renmen wè byen pou ou. Mwen pa ta renmen wè ou mal pase. Sa vle di ou pa ta renmen m ap antre yon gwo limena sou machin la apa? Ou pa ta renmen m ap antre yon gwo limena sou machin la k ap di w papi ap pase men nan tèt ou se de fanm. Ou ta renmen gen yon gwo limena kòmsi w ap antre. Gwo limena, gwo mouda yo. Enben gason m gen de koze si tout fwa m kite w sou wout sa yo. Men pa pran nan. Se pa limena w non w ap antre. Se mouri w ap mouri wi gason m nan koze moun sa yo. Pa pran ap di sa, mo sa w ap di yo touche mwen bò pa. Mo sa w ap di yo touche mwen bò, men pandan n ap pale sa pa. Depi m piti m ap leve la, m pa janm tande kote moun pale m de istwa tankou ka sa m sot pase lòt bò a la. Pa janm tande moun pale m de istwa sa yo menm tankou sa k te pase, ki moun ki te ladan l, men ki se tèl fanm. Kav sa a lòt bò a n te pase. Kav kote nou sot pase a la. Li gon ti kwa sou tèt li. Adje! Gason m ou byen poze kesyon an wi. Men m pa konprann bagay sa menm non. M poko janm wè kote yon fanmi Ou wè koze sa a m ap pale avè w la la. Mouche sa ou wè nan kav la. Se yon mouche ki rele Andre. Se li k nan kav la. Se pou yon koze konsa wi. Non, se pa fanmi m non, se nan zòn nan la l te ye epi istwa pase, m ap tou ba w yon ti moso nan istwa sa. Mouche sa jan m di w la ki nan kav la, se yon mouche ki rele Andre. Li te gen yon konpè ki rele Anatos. Ok, ok. Ou wè Andre avèk Anatès? Se pa de konpè yo te ye ankò non, m ka di se de frè yo te ye. Mouche sa ka gen bèt li la. Yo rele Andre a, li ka gen bèt li la, Anatès vini li pran bèt la l vann li. Lè Andre vini li pap di anyen non. Ou tande sa m di w? Tankou tèlman yo t alèz. Tèlman yo t alèz. Men monchè, bagay yo vin egzajere pou menm koze sa. Se te istwa yon fanm ki te mete Andre kote. Men fanm sa, li pa t pran al lakay li non. Tankou yon fanm li pran nan men Andre a. Se gason, se mwen menm k ap ba w koze, kite mwen ba w koze. Enben istwa pral kòmanse, de nèg sa yo t ap leve tankou de frè. Youn pa t respekte lòt la. Anatès! Sa? Anatès! Ki moun sa? Gason pa dòmi, leve, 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 leve! Men moun nan m dwe? Oh! Oh! Nana! Oh! André! Oh, kòman nou ye menm? Ah, monchè, sa gen menm? Nou la, n ap swiv, n ap gade. Ebyen, ban m pran chèz pou ou. Ah! M pa, ou pa bezwen pran chèz la, mwen m prese. Ou wè m gentan pran koulin mwen la, m soti. Monchè, se kote m vin la. Malgre m prese, se kote m vin la pou m pale avè w. Sa gen, sa gen. Fanm nan gwòs? Ah, monchè, mwen m pa bay fanm, mwen, nan moman la m pa nan fanm. Nan moman la, depi, depi. Men, anvan pale, ou sovaj, wi. Ou sovaj. Ah, ou konn bagay yo, monchè. Ou sovaj. Monchè, e ti fanm bò lòt bò a, wi, bò ponpye a, ki te bò istwa sa? Wi, mwen l gon bout jip sou li, papa. Se sa nèt. Ti fanm sa, se li pa vle kite kòb nan men m. Li pa vle kite pyès kòb nan men m. Monchè. Kite madanm ou konnen nou pa. Non, non, monchè, mande Bondye padon. Monchè Ana, se pa pou sa m vin la. Mwen papa, ou konnen pou tèt fèzè ou fè m kite peyi m. Mwen m ap on ti jan met on kòd sou djòl mwen. Bon, Nana, si se pou fèzè ou fè w kite peyi w, m panse omwen gen bagay ou pa ta fouye djòl ou ladan l pou pale. Men si w vin sou mwen sou dosye sa, non. Met on kòd, met on kòd. On kòd m mete sou djòl mwen. Enben se sa. Monchè, men se pou sa m vin la. Monchè, se on ti tè m achte la. E vre? Se on ti tè m achte. Toujou met tout sa w genyen yo? Nana, ou pa bezwen pale. Ti tè sa m achte, monchè, m gen mwatye, ou gen mwatye. Woy! Pa se yo pale la? E pa zanmi m ou ye, e pa frè m ou ye. Ben dyab la. Oh, monchè, gen bagay. Gen bagay. Si m ap fè pou kont mwen, li pa bon pou mwen. Ki bò? Eben, bò chalde a anba. Bò chalde a. Bon tè, wi. Bon tè. Monchè, tè sa, lè l ap bay diri, li bay diri. Tè Kanada, wi. Li bay diri, li bay diri. Tè Kanada. Li bay diri. Tè Kanada. Li bay diri. E sa k fè, mwen oblije ap ba w moso, m ap pran moso tou mwen menm ladann, paske m pa ka kite tout bagay yo pou kont mwen. E sa k fè m vin kote w la, m pale avè w. M pa konn kisa w ap fè, si w pral wè l, kisa w deside? Monchè, fò m ta lwe tè a. Paske tè a bon pou mwen. Paske, imajine w, mwen menm, m gen madanm mwen la, si madanm mwen ta fèmen je m, madanm mwen se ou k ap pran responsablite l. Kounye a jounen jodi a la, si w achte tè sa la, ou di m ou achte l, ou ban m, ap ban m moso la, fò m al wè l. Pale mòd sa. Egzakteman. Pale mòd sa. Paske dènyèman la, ou fè yon bagay, m etone de sa w fè a. Ou ban m yon de sak diri la, lè m di w sa. Monchè, grangou digo sa te rive sou mwen anpil wi. Monchè, ou konn poukisa m renmen w, pou sa m felisite w? Paske ou menm ou gen rekonesans lè moun ba w bagay, ou konnen pou remèsye moun nan. Men, lè w pran lòt ti nonm nan, ti nonm nan, Jocelyn, Jocelyn ou mèt bay Jocelyn bagay la maten, midi, misye pa janm, se yon nèg pa janm vle ba l afè m. Se yon nèg pa janm vle ba l afè m pou jan misye ye. Se pa nèg serye. Monchè, monchè, m kontan, m kontan. Pase, imajine w, e lachte pa janm pèdi batay. Pase nèg lagè w ye, se nèg Desalin ou ye. Pase nèg Desalin, se pa nèg ki janm lage bay. Pase imajine w, gade w antre nan granmoun pou w ap achte tè toujou. Anatès se frè m ou ye. Si m gen byen an, si m gen byen an, m pran l pou kont mwen, Bondye p ap beni m. Men si m kòmanse bay, Bondye ap beni m. Fò m chache zanmi m yo, zanmi m konn jwe domino, m konn jwe ti kat avè yo, fò m ba yo. Pase ou menm ou gen vye madanm ou la, fò w ka degaje w avè l pou wè kòman bagay yo ye. Fò w pa pale fò tou wi, paske lè gason ap pale, fanm pa sipoze konnen. Non, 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 mwen menm, mwen menm, ou konnen m gen prensip depi m ba w bagay, fò madanm konnen tou. Pase m pa vle al ba w bagay pou al gaspiye, bay ti bredjenn m konnen. Se sa. Ba ladann. Men sa k fè m di se frè m ou ye, si m gon bagay fò m ba ou l. M pa ka kenbe. Enben sa n ap fè? Ebyen, men m pa konn se ou k pou di m. Mwen se chèche m pase vin chèche w la pou n al gade pou n al si n al wè tè a. Ebyen, ann ale, ann ale. Ou pa di madanm ou deplase? Li pa la tou? Ebyen, fèmen pòt la. Pòt la. Lè l vini, n ap wè pòt la fèmen, l ap konnen m pa la. Monchè Ana, depi lontan w se yon nèg mwen m apresye. Matant, m ap vini. Jan m di w la, de konpè sa yo. Mouche w wè nan kav la, se li menm ki rele Andre. Monchè, Andre sa te gon fanm. Lè m di w fanm, se pa fanm ki ret a fanm. Se pa limenna kounye a yo non, m wè k ap fè sesi, k ap mete koze, men longè, men longè, ki depase je yo non. Se te yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Yon fanm ki konnen kòman pou li bouyi e kòman pou li mete lòd nan dezòd. Manzè te rele Sonia. Ou tande sa mwen di w? Se avèk Sonia ke tout istwa sa yo, yo menm yo pral kòmanse, epi pou kav la li menm pou wè. Kafe a pare! Nou konn randevou a deja! Oh! Mezanmi oh, m bezwen kafe a fin vann la m al nan jaden m al fè manje jaden an wi. Kounye a moun yo ap travay, bon mwen m oblije, m pa wè sa m fè la non. Kounye a la m ta fin vann kafe a, m ta degaje m la m kouri al fè manje jaden an. Pwa a nan dife deja. Hein? Talè la ou pral tande mesye a ap voye chache manje a la. Fò m ta fè prè pou m ka fè l la. Kafe a pare! M pare wi! Manmi So! Oh! Konpè m nan? Kòman kò a ye la? Kò a pa pli mal non. Mesye! Gen koze, m ka chita? Ou ka chita, ou ka chita. Gen kò a boule wi la. Mezanmi, frè m nan, kòman sa ye la? Ah, nou la wi. Biswit sa yo cho wi. Yo cho wi, yo cho wi. Kòman kò a ye la? Kò a pa pli mal non. Kòman André ye la? Li pa pli mal. Li bò jaden wi. Kòm ki mirak ou deyò menm? Bon mwen m deyò a la, se misye m bezwen la pou m al nan jaden avè l la, m pa ka wè misye. Li gentan ale wi. Li gentan ale? Li gentan ale, e prese m ap prese la pou m fin vann, pou m al fè manje jaden an. Li gentan ale. Epi se yon kòb m gen nan men misye la wi. E vre? Wi, pou m te ka pran yon ti kafe. E sanble kafe a fin vann tou kanmenm. Non, l pako fin vann non. M pako fin vann. Enben, ban m ti kafe. Kòb la nan men n wi. Kòb la nan men? Kòb la nan men. Enben, pou konbyen m ta ba ou la, konpè? Ban m pou 20 santim toujou. Pou 20, ok. Pa gen pwoblèm. Ou sou men w wi, ou sou men w wi. Ou sou men w. Ou konn ki anba yo. Pou konbyen pen w ap pran la? Pen? Wi. Ban m pou 30 kòb non. Manmi, ou se yon bon moun ou menm. Bon moun ou ye. Ba yo fò pare. Men sa mwen, men sa ou piti wi kounya. Mezanmi, men non. Wi. Se pou 30. Se sa, se sa. M konnen se bon vye moun pa mouye. Wi, wi. Andre se bon moun pa mouye. Degaje w konpè. Men fò al jwenn Andre nan jaden an. M prale. Bannann nan anwo a la. Bannann gen 4 bannann. Pa di Andre m te di sa non. Gen 4 bannann anwo a, 2 masòk. Ok, ok. Ye, kafe a dous anpil wi. Li dous wi. Epi lè fini, lè fini fò veye Andre. Fò veye Andre. Li toujou ak yon kòmè. Li toujou ap vin kot Andre a. Ou konprann? Epi li pa ban m remak sa menm non. Ah! Andre wi. Andre jilèt wi. Pa di m sa. Bigòp, al mete m nan zin. Men m konnen lè de tèt nou ansanm, se lè w pral vin depale. M p ap pale sa. M di w sa. Yon ti kòmè lòt li vin di yon papay nan men l. M wè gon koze fen. Ok, pa gen pwoblèm frè m nan. Pa gen pwoblèm. Andre ka fè m travay sa mesye. Mesye, kafe a bon anpil. Mwen de. Wi. Anba bannann nan. Randevou a se 2 zè. Fò m met yon ti kras sou kafe. Ah wi, sa m konnen kanmenm. Wi, wi. Se sa, m ap veye pou ou nèt. M ap veye pou ou nèt. Veye pou mwen. Lè fini, kokoye yo fò m met aksan sou yo. Manzè li menm depi l vini se nan kokoye. Èske w tande? Papay. Vye kokoye yo redi m redi pou m plante vye kokoye sa yo. Lè m di w sa kòmè a, mwen menm la sèl cheve. Ou ben 4 sak diri m te vin lakay la avèl? Wi, wi, wi. Anben, m p ap di w sa. Ay ou renmen bay lage bay twòp. Renmen lage bay twòp. Enben nan kout kat sa Andre ap fin cho. Kijan fin cho la? E pa w sòti pou w mete m nan zen? Non, se pa ou ki te di m. Kijan m te di w la? Kisa m te di w? Ou di m Andre. Anben ou prale nan Andre kounya pou di Andre sa tou? Non. Ah, m vin achte kafe nan men w, se achte m vin achte nan men w. Pa vin mete m nan zen tande. Oh. M di w yon bagay kounya w di se pa ou ki te di w. Kounya w pral di Andre se mwen ki te di w sa tou? M p ap di sa. M p ap di sa, m a swiv. M a swiv pito, m p ap di sa. W ap swiv? M ap swiv. Anben li bon. Mezanmi, konpè. Sonje m pale w. Non, m p ap di sa, m p ap di sa. Diri a se 5 sak li te ye. Wè e 3 sak ki rete. Ay ou ki t ap fè m bagay la, mwen m pa ladann tande. 2 sak ki ta ale. Tande se moun ki ka di ka gentan tjou anndan la ou pa konnen. Sa di m la konpè? Gen bagay ou poko konnen, w ap konnen nan lòt zòn. Men pa nan bouch m ap konnen. Enben, si w kòmanse, ou te ka fin di m. M te ka ban m yon ti kras kafe ankò wi. Non, ou konnen, m gen lòt kliyan k poko jwenn. Ou pa ka vann yon sèl kliyan. Silè? M gen lòt moun k ap vini. Kafe sa byen bouyi. Kafe a bon. Kafe a bon. Mwen m toujou fè kafe yo, yo bon. Bon kafe. E sa fè m toujou gen kliyan. Ban m yon bagay. Wi. Sere grenn nan. W al nan jaden an la, lè w parèt nan jaden an, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Dakò. M ap fè w siy pou m montre w ki bò moun nan ye. L ap konnen m konnen w paske bon, e travayè nou ye. Wi, w ap salye m an travayè. W ap di m konnen m konnen w. Ki bagay sa? M ap fè w met non m sou ou wi. Ti fi a gon jan li met ti jip li. Jip sa a gon jan li bay jis isit li. Ok. Depi André wè tèt li ap vini, André parèt kanpe menm. André renmen jèn fanm, ou wè koze? Yon kalalou kwit. Ay, krab sirit. Bon zo kochon. Santi bon. André manje yon yal pa ban mwen non. M te di m ap fout di w sa menm. Sa di m la? André nan manje nan men moun tou? Lè w fè vye grenn tchanpan yo la, wè André pa manje yo a. E pa pou san rezon non. Ou chita nan fè tansyon, ou pa met sèl nan manje yo, ou pa met magi, ebyen frè m nan wè kòlèt isit, men lajè isit. Se pa manti, se pa manti, mwen m pa manje sèl podyab mwen m pa manje magi. Li jwenn moun k ap ba l bon ti sèl a bon ti magi. Lè pou grate do l, ou pa vle grate do l. Enben vye zong yo tou fini. Zong yo fini, zong yo fini kounya. Se poutèt sa, poutèt zong yo fini an, kounya la w oblije pa ba l lanmou. Pa ba l lanmou. W ap konn jòj. Enben mwen m ale mwen. Enben konpè m nan, degaje w al nan jaden an kote l la pase mwen m ap prese pou m al fè manje a. Èske w konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm. Nan koko ye? Wi, nan koko. Pa gen pwoblèm koko. Tande? Pa gen pwoblèm, tande. Pa di sa mwen di w non. Oh. Ah, m konnen, m konnen sa de kont ou ye. Non. Talè la, kou pa nan pale avè m, w a di e mwen te di w. Non. Enben, ok. Sa. Ok. M ap tann ou tande. Pa gen pwoblèm, konpè m nan. Degaje w. Ah, konsa. Andre t nan tout bagay sa yo. Pa gen pwoblèm Andre, m ap swiv ou. M ap swiv ou, m ap kenbe w. Mwen menm, m ap pran w. Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen m ap bourike, mete lajan nan pòch ou pou fè jaden. Epi kounye a ou menm se jenn fanm k ap rekòlte. Bon, pa gen pwoblèm, n ap sèvi monkonpè m nan. Pa gen pwoblèm. Oh! Makomè Sonia, kòman w ye? M pa pli mal non cheri m nan. Byen. E pa Anatès m wè ki do l prale lòt bò a la? Wi, li te la wi. Ayayay, se jwenn pou l te kite m jwenn li. Sa k pase menm? Mwen menm nèg sa wè nèg sa yo bay pou Anatès la, m fin ansanm avè l. Sa nou sa w gen avè li? Ban m di w yon bagay, pou m gen yon bèl pitit konsa, pou l mouri, pou Anatès pran de je l l ap gade, se kòmsi Anatès se nan konplo pou manje timoun nan. Si se gason l te ye, se konsa l t ap reyaji? Sa pou l te fè konmè? Sa pou l te fè? Li pa t wè moun nan t ap ba l kout bwa. Sa pou l te fè? Ebyen, kisa pou l te fè? Se sa k fè yo di w konsa, ou ka tire koulèv tout jan, ou pa bezwen baton pou tire koulèv. Si nou pa di pitit la konsa, l ap di malgre mete djakout ou nan do w, nou pral nan mòn, nou pral chache konnen. Se sa k fè gen lòt bagay, gen lòt bagay, gen avoka nan mòn. Gen avoka nan mòn. Anatès rete konsa lè se manje l ap manje, bwè kleren, mache tout kote. Anatès pa janm di m anyen. Si Anatès te konnen se pitit li pitit la te ye, li pa t ap reyaji konsa. Enben malgre, li pa ta ka aji dòtreman, m di w sa deja. Li pa t wè moun ba l kout bwa, sa pou l ta fè la a malgre, sa pou l ta fè? An konsa w di? An konsa w reponn? Sonia, e pa fòt ou non, se paske w pa fè pitit. Men si se yon moun ki te fè pitit ou te ye, ou t ap konprann zantray mwen kijan l ap rache, kijan souf mwen ap koupe, kounye a pou se soti. Mwen menm se chache m ap chache Anatès sa. Mwen fin avè l, wè si Anatès pa kanpe ansanm avè m pou m jwenn jistis pitit mwen, m ap fouye yon kouto anndan trip li, m brase l m pete. Enben, men sa m ap fè. M ap pale avèk Anatès pou ou maten. Ou pa bezwen nan boure kouto, pitit mwen. Si w nan boure kouto, ou pral nan koze leta. Hein? Leta pral met bouch, yo p ap konn si se paran w, mari w, yo p ap konn si se pitit ou w pèdi, si se tèt ou k pa bon. Pitit mwen, sa w wè m di w la, fè yon ti chita. Mwen menm m ap pale avèk Anatès. Fè yon ti chita, vin pran yon ti kafe. Mwen menm, mwen pa bezwen pale avè l non. Kòm ou di w ap pale avè l, mwen m gen Junior m la, m a konsole m sou Junior. Kòm ou di w ap pale avè l, ou mèt pale avè l. Men nèg sa mwen menm m fin avè l. M fin ansanm avè l. Se li m ap plenyen pou m pann li la wi. Mwen li wè m wi. Li wè m. M santi l wè m. Paske m wè do l ap pase lòtbò. Li wè m. Oh, ebyen la l te l t ap bwè yon ti kafe. Ou p ap bwè ti kafe? Non, m p ap bwè. Sa pa nan tèt mwen. Paske se pa sa k nan tèt mwen la kounya. Pa gen pwoblèm. Pa al nan goumen. Tande Mako. Si goumen an vini m ap pran l. Si goumen an vini m ap pran l. E m ap di tout moun sa. Depi yo wè Anatès mouri yo konn se mwen k tchwe l. Piga bay pyès moun pote chay. Pa bay pèsonn moun pote chay. Enben Mako, ou pa ka tchwe tèt ou. Deplase vit mwen. M ap pale avè l tande cheri m nan. Pa al nan goumen, pa al nan bagay sa yo. Dakò? Pa gen pwoblèm sè. Dakò. Dakò. Mesye. Li rive nan m pa gen pitit. Ou wè lè moun pa gen pitit, chen miyò pase w. Lè moun pa gen pitit, chen miyò pase w. L ap kriye paske l pèdi pa l la. Mwen menm m ap kriye pou moral di m nan. Paske m te ka fè pitit. Kisa m genyen m pa ka fè pitit? Tout sa yon fanm genyen, m genyen l tou. Epi pou m pa ka fè pitit. Pou dat m konnen m marye a Andre. Depi m ap vini m frape, m frape pye dwèt mwen, genlè m pap jwenn kafe a. Hein, m genlè pap jwenn kafe a. Madan Andre, kòman w ye la? M la wi John, m la. M pa konprann jan w chita men nan machwè konsa la menm non. Ah, w ap kalkile John, gen de bagay nan lavi a k ap rive w. Ou wè e derespektan l ye John. W ap kalkile, ou menm w ap kalkile. Antouka, on ti kafe m te vin bwè men genlè m p ap jwenn. Genyen John. Ay manman mwen. Gen kafe. Anben, ou konn pou konbyen m konn pran? Wi, pa gen pwoblèm non, w ap jwenn. Kafe a byen fò wi John. Granmoun toujou di, sa w pa wè yo, fò w ba yo papa. Fò w ba yo ti bagay tou wi, y ap pwoteje w frè m. Epi, e tout sa kon wè se e nan mou sèlman pou m bwè kafe wi. Pase ou kafe ou konn griye kafe byen, ou konn fè sa byen. Depi ou m bwè ti kafe sa ou pa bezwen manje pou jounen ankò. Madan Andre, e pa tout pale m ap pale la epi bon toujou stil nan machwè w toujou. Djòl, bagay yo grav, Djòl. Bagay yo grav. M ap kalkile, Djòl. An fè sa. Bagay yo grav pou mwen, men pa pou ou. Wi, Djòl. Men, se di pou m ta di w pou w ta konnen. Di pou w ta di m? Enben, di m non. Djòl, m gen 15 an depi m marye a Andre. M pa janm fè yon ti pitit pou Andre. E gen moun ki di m Andre nan fanm agoch adwat, pasi pala. M oblije pa ka joure, m pa ka di anyen. M di enben genlè dèyè yon ti pitit l ap mache chache ki fè li ap aji konsa. Djòl, bagay yo grav pou mwen, m pa janm gon timoun. Fò w pa fè sa non. Poukisa Djòl? Ou ki bon sèlman, bagay yo grav pou ba. Men tande, mari w ap redi pou ou. Wi. Hein, ou gon pakèt tè wouze. Ou gon bann jaden. Ou konprann? Grangou pa ka pase nan vant ou. Ou chita bagay yo grav pou ou, kisa k grav la? Djòl, pito m pa t gen tout bagay sa yo Bondye te ban m yon ti pitit. M ta souke ti pitit la, m ta konsole m sou li. Men pou m t gen tout bagay sa yo, m pa grangou, m pa nan nesesite, mari m gen kòb, se vre m ap viv byen. Epi m pa janm ka gon timoun. Ban m di w, ban m, tande. Kite kafe a la toujou, tande. Si l tonbe, a nan pòch mwen. Tande, ban m di w bagay. Ou wè lavi a, ou pa dekouraje ladan l. Ou pa konn sa Sara nan Bib la, yo konn ap site a. Li te gen 90 an. Abraram te gen 100 an. Li te fè yon pitit. Ah, ou pa ka dekouraje. Ou pa ka dekouraje. Sèlman, ou konn sa pase? W ap bay mesye a bon ti manje pou l manje. Bay mesye a bon ti ji pou l bwè, pou l gen chavrin. M toujou fè sa wi, Djòl. M toujou fè sa. Non, gen lè manje ou manke nanm. Pou lè ka gen yon grenn pitit, fò manje w gen nanm wi. Fò manje w vivan wi. Bondye konnen. Lè m di w sa, bagay sa ban m pwoblèm. Chans m genyen, Andre pa janm pale avè m de afè pitit, li pa janm joure m de afè pitit. Se chans sa m genyen, alò m gen yon ti trankilite, men tèt pa m pa an pè bò kote pa m. Men apre sa. M konprann ou, m konprann ou. E, enben, ou konn sa w ap fè? E, Ti Pòl, Ti Pòl anba mango. Wi, wi, wi. Pa gon moun li pa manyen. Ou mèt pat ka fè pitit la fò w fè pitit. Enben, genlè e li menm m ta al jwenn Djòl, sa w wè. M di w sa, Ti Pòl anba mango. Rive kot Ti Pòl anba mango. Ou pa di se moun voye w. Pase, ti fi ti matant lan pat ka fè pitit. Kounye a gete. Sonje m di w sa, Sara te gen 90 an, Abraram te gen 100 an, li fè pitit. Enben, mwen m poko gen tout laj sa a. Ah, ou ka fè pitit. Manyen pou manyen, pou bon manyen. Epi ba men sa, ti kèk ti ji, ti ji grenadya pou l bwè. Ou konprann? Ba l bon ti ji pou l bwè. Bon ti manje a nanm. Ou konprann? Aprann fouti vyann ba li, ou konprann, ba l ti manje. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, Djòl, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Bondye konn tout bagay. Ou konnen? Wi. M ap peye, ou konnen nan jaden m jodi, m bay kòb sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M ap vin, m ap peye. Pa gen pwoblèm, gason. N ap wè tou, anba mango. Pa gen pwoblèm, n ap wè anba mango. Dakò, Djòl. Pa dekouraje m di w non. Pa dekouraje. Lavi p ap di w. Ou tande? Wi, wi. Lavi p ap di w. M prale. Li fin bwè kafe a, l vire bounda l l ale, pa vre? Antouka, menm lè l pa peye m, li ban m yon bon konsèy wi. Li di m pou m al manyen pou m fè pitit. M ta retire non milèt sa sou do m apa magre parèt la, li di m pa fè pitit. Ki derespektan w mande pase sa? Magre pa moun pase m, li gen tout sa yon fanm ka fè pitit, li fè pitit. Mwen menm se pou m bat pou m wè si m ka retire mal milèt la. Pa gen pwoblèm, li dwe m se vre men li ban m yon bon konsèy. M pral degaje m la, m ap tann Andre vini pou m fin bagay, finalize bagay yo epi m pral kay Ti Pòl. M pral manyen, ale tire non milèt sa. Bondye konn tout bagay. Kot konpa anatè se la? Kiyès sa? Mwen menm, mwen Sonia. Oh! Madan Andre. E Mezi, makomè. Ki mirak ou mache gwo solèy jou sa? M mache gwo solèy, wi. Mezanmi, mezanmi, men ban m pran chèz ou bon chita. Ou pa bezwen chita. On ti pale n ap fè tou kout. Se sa, se sa. Kòmè Magre te pase kote m nan. L ap eksplike m, ti pitit la fin mouri, ou pa fè ankenn piwèt, ou pa fè ankenn demach. Ah, pa okipe Magre, Magre tèt li tankou depi lè timoun sa fin mouri a, tèt Magre, m pa konn sa k ladan l. Gèlè kaka kwik ladan li. M pa ka konprann bagay sa. Gèlè kèk bagay Jomon manje ki fè l pa fè l byen. Non. M pa ka konprann bagay sa. Chak moun Magre jwenn, Magre ba yon koulè. M pa ka konprann bagay sa. Li di w nan bwè kleren, w ap rantre ta, li pa janm ka jwenn ou, epi w pa janm fè yon piwèt pou w ta konn nan ki kondisyon pitit la mouri a. Sè a, ban m di w bagay ki gen. Se pa bon. Ban m di w bagay ki gen. Magre, lè w chita avè l la, li pran depi ansyen bagay mò granpapa l, li vin avè l jis la. Kote m ka tande bagay sa yo mwen menm? Hein? Dèfwa ou ta byen chita la avè l vre, ou ta chita, apa w vin la ou jwenn mwen, ou ta byen wè Magre la, ou wè la li rete yon lòt kote la, l ap bay bri, l ap sesi, l ap selo. Bon, mwen m pa ka nan bagay sa yo. Mezanmi, m pa ka nan bagay sa yo. M gon pipi kenbe m. M gon pipi kenbe m la wi. Genlè e dèyè a pou m ta vire. Non, non, makomè, dèyè a on ti jan pa pwòp wi. Wi. E ou mèt antre la. W ap gon ti bokit anndan la. Ok, pa gen pwoblèm. W ap rilaks. Tande? Pa gen pwoblèm. Wi, w ap wè l, w ap wè l. Syè, malgre sa tèlman bay pwoblèm, kounye a fò l al gentan al pale makolòt makomè pou l ap pwonmennen drive djòl li sou konn se moun k ap drive djòl li devan kay moun. Mwen menm, mwen tonnè kraze m, m pa kapab a malgre sa menm. M pa kapab a malgre sa. Bon sa makomè m te bezwen konnen, m te nan pale anpil avè l, m te nan sesi avè l. M pa ka nan bagay sa yo. Makomè w fini? M prèske fini. Ah wè se fini? Ah wi, ah wi, se sa wi. Anatès? Sonia? Wi. Magre. Magre! Men, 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 Magre! Ah, Magre! Magre! Men, men, m pa di w sa? M pa di w, m pa di w Magre se yon moun fou li ye? Men ni, wè la ni vin wè la. Anatès, e, kòmè Sonia, epi wè l pete kouri. Men ni, wi. Men ni. Konpè, ou kwè se ta lèt ki ta moute nan tèt li? Ah, ebyen, m di w sa, pito ta pran pou al fè remèd pou li. Paske m pa ka konprann Magre. Wè, wè, w annik vin la, li di, Sonia, Anatès, epi wè l pete kouri. Èske m ka fè tankou l? Konpè, pa rete non, sa m di w la wi, fè yon fason pou w ka met tèt avè l pou nou regle sa. Makomè, fò w ede m wi. Dakò, m ap ede w. M renmen fi a, m renmen fi a. M ap ede w. Pa gen pwoblèm. Ki ban m, makomè, ou pral kite m? Li p ap kite w, konpè. Li te di m l ap goumen avè w, men li p ap kite w. Se pou sa k fè m te pase la. Se pou jis pou m te ka pale avè w, pou w wè pou w te ka mete tèt ou avèk kòmè m. E, men ou wè, ou wè bagay la. Wi, m wè. Li rele m la epi l pete kouri. Pa gen pwoblèm, konpè. Kouri dèyè l pou wè, pou wè si e pa lèt. N ap wè, tande. Pa gen pwoblèm, n ap wè, konpè. Ti monnen an, m ap pase ba ou l. Pa gen pwoblèm, konpè. Sa k pase Magre la? Non, men Magre. Men Magre annik vin la. Li pete kouri. Aswè a la m nan dlo wi mezanmi, m pa konn kote m ap pran Magre pou Magre ta gade don m. M pa ka dòmi nan fredi a non. M chèche Magre. Mesye, mesye, fanm konsa m renmen. Men, fanm konsa m renmen. Kounya la pou la, la fè m sa. Magre! Konpè Andre! Konpè Andre! Wouyy! M mouri! Wouyy! Sò, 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 sò. Kanpe, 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 kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò. Lapi, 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 lapi. Sa k pase? Sa k pase? M pran kou, konpè Andre. Ebyen di m non sa k pase? Wouch! Sa k pase? Anatès! Sa Anatès gen? Sa Anatès gen? Èske Anatès mouri? Anatès gen pwoblèm? Konpè sa m sot wè la m pa gen fich m pa. Ebyen di m non, ki pwoblèm Anatès gen? Yo goumen avè Anatès? Se yon lòt moun ki te fè m sa, men se pa moun sa m wè a ki ta fè m sa. Sa k pase? Sa yo fè Anatès? Ou pa konnen, mwen wè makomè Sonia ansanm avèk Anatès ap sot anndan, m tande wouch, mèsi papi, mèsi, mèsi mon konpè, m gade m wè se Anatès ap tache, epi Sonia menm menm ap ranje rad sou li, oh! Ou genlè nan rèv makomè? Kòman m nan rèv la konpè? Pale m, non, pale m byen. E m kite yo la m annik parèt m di oh! Sa Anatès, Sonia, epi m pete kouri. Ou di Sonia, Anatès, ou wè youn ap ranje rad, lòt la ap, m pa konprann, m pa konprann. Men m pa kwè Sonia te ka pran Anatès, e l konnen Anatès se mari m. Pou jan m alèz avèk Sonia, hein, jan Sonia ap pran pòz, li pral pale ansanm avèk Anatès pou mwen, poutèt jan Anatès ap aji depi lè pitit la fin mouri a, kounye a pou se sa Sonia fè. Makomè, makomè, ou mèt ale. Kenbe kò, non, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou mèt ale. Si sa fèt vre, ou mèt ale. Ou mèt ale. Pa goumen, kenbe kò w. Se fi ou ye, kenbe kò w. Ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Kenbe kò w. Kenbe kò w. Gade, lavi a se sa l ye. Li gen revè ladan l, kenbe kò w, mèt ale. Degaje. Anatès! Anatès Sonia! Mwen k ap fè sakrifis pou Anatès, pou jwenn tè, pou l travay, pou Anatès nan madanm mwen, pou Sonia, tout pwomès Sonia te fè m, pou Sonia se nan eta sa Sonia vin rive. Ki fanm fanm sa ye? Èske se fanm devan katedral? Oubyen se fanm nan mache Kwabosal? Oke, pa gen pwoblèm. E pa Anatès ki jwe nan jwèt mwen? Ebyen, m pral jwe nan jwèt Anatès. Pa gen pwoblèm, se dènye fanm Anatès wè nan vi l. Se frekansite sa. Pa gen pwoblèm. Papa, sa vle di, li tchwe l wi. Tchwe ou di la wi gason. Yon moun ou tchwe, s on moun ou ba l yon ti koze tou piti. Mwen pa rele sa tchwe non. Li pete fyèl li. Mouche yo rele Anatès la, lè l fin pran pwazon an, se pete l pete kouri wi. E jiskaprezan pa janm gen moun ki konn kote mouche sa l mouri. Kounye a aprè l fin fè gwòsè aksyon sa a, yon istwa tris vre mesye. Pa aprè l fin fè gwòsè aksyon sa yo, e li menm sa yo fè avè l? Apa w mande m sa yo fè avè l? Bon mwen di w se mouche yo rele mouche Andre a ki nan kav la w mande m sa yo fè avè l. Wi sa, kòman li èske kòman l fè mouri tankou aprè tout aksyon sa yo kounye a kòman yo aji avè l? Gason, se pèp la wi ki tchwe misye a. Anatès te gen fanmi. Li te gen moun li menm lè l fin ale ki pou pran larelèv. Monchè m pa kache di w sa, sa s on dram li ye. Yo kenbe l se pa ti kout manchèt non mouche Andre pa kenbe. Pèp la fin avè l. Ah konpè, bagay yo, bagay yo, bagay yo pa fasil menm. Ebyen, nou reziye nou. Reziye bagay. Adje papa. Konpè Anatès. Konpè m nan. Sa w ye pou mwen? Ah, ou pi mal ke yon frè. Ou te pase kite frè. Eh mwen menm, si gen de moun k ap viv nan zòn nan, ou mèt konnen se nou de a k ap viv. Pale mwen de sa gason. Ese ou di mwen avè w se kòmsi frè, gran frè, ti frè. Pa gen kòmsi. Sa vle di se de frè nou ye. N ap fonksyone. Ok. Pa gen pwoblèm. Men, Anatès. M ap poze w kesyon, w ap reponn mwen? Oh, alegalite monchè. Ak tout konsyans wi. Ok. Ou konn istwa Jozèf la? Ki Jozèf? E pa Jozèf, Jozèf anba kannal? Ah. Anatès, se pa Jozèf sa m ap pale. Ki Jozèf w ap pale? Jozèf m ap pale a, se Jozèf nan bagay Labib, nan bagay lòt bagay. Se sa m ap pale. Ah, m pa konn Jozèf la monchè. Ou pa konn istwa sa? Sa vle di, mwen menm, m ba w tout bagay mwen nèt. Se sa Jozèf te di. Ou mèt bay tout bagay nèt, men sof madanm mwen. Alèz konpè. Ni mwen. Sa vle di, ou gen dwa nan tout afè m nèt, sof madanm mwen. O, konpè, a ki enterè tou pou m t al nan madanm ou? Hein? Pou m t al nan madanm ou, madanm ou se madanm mwen, madanm ou se madanm mwen. Pou m al nan madanm ou, fò w respekte avèk on nèg, lè w byen avèk on nèg, fò w respekte madanm ni. Fò respekte kay li, fwaye l, se bagay sa yo pou plis pè. Pase mwen menm, jan w ap viv avè m nan la, menm ke mwen menm pa ta gen fanm nan peyi a la, mwen menm madanm ou pa ka enterese m. Madanm ou pa ka enterese m. Pale mwen de sa gason m nan, mwen m kontan jan w pale a. Wi. M pa m kontan epi w konnen se frè w mwen ye, m bon m separe tout afè m avè w, sa vle di sa pa konsa. Wi. Men Anatès, èske w te wè kòmè m nan? Oh, chak jou m tou wè ti kòmè anwo a wi. Non monchè. Wè ti kòmè anba bò bannann nan. Se pa kòmè sa m ap pale avè w, bon kòmè m nan. Monchè Anatès, oh. E pa kòmè m? Wi, kòmè Sonia. Oh! Kòmè te lakay la wi men. Oh. Pa gen pwoblèm. Monchè. Kòmè tout tan makomè m lòt bò a la, l kot Magre. Pa gen pwoblèm. Oh. Men, konpè Anatès, nou gen lontan wi nou pa bwè. Ah, ebyen monchè. Chè, nou gen lontan nou pa bwè. Fò n bwè gwòg non monchè. Ebyen. Fò n bwè gwòg non. Fò n bwè gwòg non. Ase, patwon m ap bwè gwòg mwen avè m. Degaje w. Mwen m ap ouvè gagann mwen tou. Pou m bwè, pou m bwè kleren. Ey! Eh baba! Eh, bò sa yo papa, yo bwè kleren. Oh, monchè. Bon gwòg wi. Mwen m p ap ba w manti frè m non. Mwen menm apre de ou menm ki pou ban m bagay la pou m lage nan gagann mwen bò isi a. Mwen m pa gen moun o mond menm. Pale manti. Sa se bon gwòg katolik la. Pou m di, pou m ap pran kleren nan men l pou m bwè. Pale manti. fini, ou fini, ou fini. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m koupe, ban m koupe. W ap pran bagay ankò, degaje, degaje. Monchè, pi w pa pran tout non konpè. Oh, monchè. Enben, ok. Wouch. Kote w jwenn glen sa ou menm? Monchè, bò chalde a m te pran l. Malgre m pa alèz avè l non m pran l. Oh! Bò chalde a wi? Fò m ba w achte yon fiesta pou mwen. E si se konpè? Se kle an bon wi. Oh! Wouch! Kèt, konpè, kle an tèlman bon. Eh! Wouch! Konpè, m vant fè mal ki ban m la wi. Ou pa t manje? Te manje wi. Ah, ou pa ka vin nan kay mwen w ap bo, ou pa t manje? Oh! Oh! Konpè! Konpè! Wi! Wi! Woy! Konpè! Ay! Wouch! Wouch! Konpè! Konpè! Oh! Konpè! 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 Sa w ye la? Konpè! Woy! Konpè! Woy! Wi, Bondye! Oh, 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 oh! Mesye! Mesye! Oh! Wouch! Manman wi! Ah wi! E pa fanm moun w ap pran, lanmèd! Eben men fanm moun! Frekan! Ou frekan anpil! M ba w tout byen, m fè tout bagay pou ou. E sa w remèt mwen? Wi mouche Anatès, yo di fè byen se frèt la, se sa, se sa. Frekan! Ou wè ou menm? E dènye fanm moun, dènye fanm moun ou pran, dènye, mwen menm antanke Andre, m ap redi pou m fanm moun. Jodi a men rezilta. Frekan, frekansite. Konpè Andre! Konpè Andre! Mezanmi, mouri! Anmwe! Mouri! Gade koze. Konpè Andre, sa w fè la? E pa tout nèg yo kouri. Andre kouri, Anatès kouri. Kòm m ta renmen konnen sa k fè nèg yo kouri. Kounye a poutèt ti kleren sa yo kouri a, ou pa bon? Epi mwen, Andre mare mare vant li. Woy! Andre pwazonnen Anatès. Andre pwazonnen Anatès Bondye papa m. Andre pwazonnen Anatès Bondye. M pèdi fanm nan anmwey! Anatès! Woy! Woy! Anmwey! Woy Andre anmwey! Anmwey! Men Andre pwazonnen Anatès! Woy! Anatès bare! Konkou! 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 Anmwey! Woy! Woy! Anatès bare tanpri! Woy! Mesye, li te ban m yon bon konsèy wi. Gade m al nan manyen an, mesye a di m pitit la te nan do m, men kounye a l devan m. M pral di Andre, m ap resi fè pitit la. M ap resi fè pitit la mezanmi. Gade vre, gade kounye a m santi pitit la nan vant mwen. Wè, si m pa t ale, Bondye fè mesye a te ban m konsèy la, m pa t gen tèt di, m te ale. Kounye a se kounye a m santi. Mezanmi Sonia deyò m ye la, vin pale, vin pale, vin pale, se pa konn sa k gen la ou menm. Men mari w la tchwe Anatès nan pwazon la. Men yo pati dèyè l la, men y ap rache l la wi. E sa m vin di w la wi. Mwen ap mache la. Kijan? Vin bay m kijan? M esplike w bagay la m di w men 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 mari w la tchwe Anatès la nan pwazon la kounye a men yo kouri dèyè l la. E rache y ap rache l la wi. Kòman rache a? Kòman? Vini m fè sa. Vin bay m kote pou al kache n ale. Vin ale kouri. Leve pye w non, leve pye w non. Pou yo pa tchwe w tou. Ann ale, ann ale. Men èske w kwè, èske w kwè Sonia ap fè aksyon sa vre? Gwòsè aksyon sa, l ap fè l vre pa? Gwòsè aksyon sa? Monchè, ou pa t konn Sonia, men kòm m pale w de li, ou panse l pa ka fè aksyon sa. Men n ap kite sa sou kote, paske sa se yon lòt istwa. Tankou Sonia, li toujou la? Tankou li toujou la jiska mentnan nan gwoup la? Ou bezwen konnen si li toujou la? Mwen pa ka di w anyen non, paske istwa fèk kòmanse e gen bagay k ap pase toujou.